Nou menm polisye, finalman m pa wè kisa m pral di nou ankò. E m prèske rive yon kote m p ap pale de kesyon lapolis ankò. Paske m prèske wè nou kòm yon bann lach, yon bann salòp, yon bann nèg ki pa kyè. Jounen jodi an, 6 nèg ki mouri yo, siman se menm yo menm ki t ap ekri rest in peace pou 4 sa k mouri Petyonvil yo, ki poko menm gen 8 jou. 4 sa k mouri Petyonvil yo, siman se yo menm ki t ap ekri rest in peace pou 2 sa k te mouri bò Sen Jera yo. 2 sa k te mouri bò Sen Jera yo, siman se yo menm ki t ap ekri rest in peace pou grenn sa nèg Vilaj yo pran. Grenn sa nèg Vilaj yo pran an, siman se li menm ki t ap ekri rest in peace pou 3 sa k te mouri Laboul dènyèman la yo. 3 sa k te mouri Laboul yo, siman se yo menm ki t ap ekri rest in peace pou 5 sa k te mouri Vilaj de Dye yo. Kidonk bagay rest in peace sa, otan ke n pa pran desten nou an men, l ap toujou konsa. Otan ke nou pa deside pou nou fè yon sèl, n ap toujou mouri pa 6 pa 4. Otan ke nou pa kite souf nan tchou, nou pa kite fè sousou gwo chèf, nou pa kite ranpe, n ap toujou mouri konsa. Otan ke se lòd n ap tann, n ap toujou mouri konsa. Paske jounen jodi an, egzakteman mèkredi ki se 25 janvye a, nou konnen deja dyèl ki eklate nan wo kòmandman lapolis lan, ki se yon dyèl ansyen militè, e answit nèg ki te fè Mitsuri yo. Pa gen anpil moun ki konn sa. E nou konnen kisa ki pase Dedeo jounen jodi an. Yo transfere Dedeo ki se Jolikè, yo te bay yon dyòb, yon pòs rekonpans akoz de sa li te fè Okay sou moun Okay yo, yo te ba l dyòb sa kòm rekonpans. Yo te ba l Dedeo 1. Enben jounen jodi an yo transfere l pou yo te ka mete Kantav, ansyen kòmandan Bòy la nan plas li, akoz Jolikè gen akwentans politik, li pa deside fon pa. E li deklare li p ap fon pa. Ebyen, direktè depatmantal Lwès lan, nou konnen deja ki pozisyon misye o nivo DDO, ebyen yo sèvi ti polisye sa yo kòm kobay. Nou gen yon chèf operasyon, e se menm nèg sa yo ki DCPA tou. Nou konnen gen operasyon 1, gen operasyon 2. Nou gen yon DCPA ki te DCPJ ki pa bay ankenn rezilta, ki pa menm mawon poul. Jounen jodi an, se li ki DCPA. E nou konnen yon nèg ki gen yon plas DCPA, li sanse gen tout lapolis la nan men l an jeneral, ki pa remèt anyen kòm rezilta. Mesye Canéus, kòman w ye? Ou pa remèt anyen kòm rezilta. Si m te ou, m t ap annik vire bouda m m ale. Ou imajine w, ou ka bliye, mwen m toujou sonje bagay yo. Lè w te vin nan baz Simo a, lè nou te nan mach yo, menm yon beng ou pa konnen. Vwa ke pou ta chèf operasyon jounen jodi a. Ou konn sa yon beng ye? Menm yon beng ou pa t rive idantifye lè beng nan te nan men nou an. Jounen jodi a, nan akwentans politik ou frè m, e tout moun konn tout moun, lè yo te ofri w tèl pòs, ou pa t vle pran l paske w te di ou bezwen fè plis tan nan lapolis. Enben jounen jodi a pa anyen serye w ap regle kòm yon ti granmoun. Ou sanwont, ou prefere ap itilize nèg yo ap ba yo vye lòd, ap tiye yo pou fè bòs ou plèzi. Ou imajine w, m gentan konnen, polisye yo la nou pral pran pòz fristre nou. Nou pral mete rest in peace, nou pral pran pòz move nou, nou pral poste bèl, nou pral poste foto nèg yo, nou pral poste foto bagay kote bagay move. E pa sa o. Kawòt la kuit. It's right now or never. Se mentnan ou jamè. Pa vin pran ankenn pretèks. M konnen nou pral pran lari an, nou pral sesi, men m ap di nou sa, lè nou pran lari an, nou pa pa fè vyolans, konn objektif nou. Nou konn bi nou, pa fè vyolans. Pa fè vyolans. Menm moun k ap voye nou kote yo pa sipoze, kòmsi ke pa sipoze voye nou yo, nou konnen yo. Evite yon seri bè, kòmsi al fè yon seri, kòman yo di, bavi, bèvi, eseye bliye bagay, eseye pa al fè yo. Eseye idantifye vrè sib nou yo. Eseye idantifye konfli a kote l ye. Antouka, mesye inite yo, CIMO, SWAT, m pa pale de ajan yo non, responsab yo. Nou konnen trè byen, depi gen twoub nan la repiblik, nou konnen trè byen DCPA pral bay lòd yo, e nou konn DCPA, li kote li a, kòman l fè la. Nou konn kòman li fè la. Tout moun konn kòman DCPA fè kote li ye a. M ap pale de DCPA 1, nèg ki responsab tout inite yo. Nou konn kòman misye fè la. Li pral mande pou n al tire sou frè parèy nou yo. Si tout fwa polis yo deside ta pran lari an, mesye pa al fè bèvi sa ankò. Si yo ta deside voye nou al tire sou frè parèy nou yo nan lari an, pran zam sa tire tèt nou. Paske frè sa w pral tire sou li to ou ta la, e pou w pa mouri pa 6, e pou w pa mouri pa 15. Siman yo pral pran lari an. Nèg ki gen pou pran lari yo, mesye, pa fè sa n pa sipoze fè. Pa kite moun enfiltre nan mitan nou. Piga n al bay, si n ap fè yon mouvman pa al ba l ankenn tit. Kesyon fantom, kesyon sesi pou nèg pa al di n se teworis. Mwen menm nou konnen m p ap ankouraje vyolans. M p ap ankouraje vyolans. Men mesye, li lè li tan pou nou konnen gen moun ki pa sipoze viv pami vivan yo. M p ap ankouraje vyolans. Men li lè li tan pou nou chache konnen nèg a kòl yo. M p ap ankouraje vyolans. Li lè li tan pou nou chache konnen kiyès k ap moute tèt pèp la kont nou. Aranje nou. N al chèche kò frè nou yo, kote yo ye a. Kit yo Lyankou, kit yo Vilaj, kit yo Laboul, kit yo anba Pivi, aranje nou al chache kò frè nou yo. Wo kòmandman lapolis lan, m konnen gen nan nou ki bon, men gen anpil nan nou ki pouri tou. Alright? Fè tout sa ki posib pou nou rejwenn ajan yo. Paske chen ki rete nan chèn pou lontan, sou lòd lontan, on lè l ap kase chèn nan. Ebyen nèg yo pral kase chèn nan. M p ap preche vyolans. Aranje nou.